Pase gè, vin avèk minisyon. Poukisa k voye tout, ou wè tout lòt nasyon sa ap vini? Ameriken te ka voye 50 sòlda, sa w tande a ensekirite a rezoud. Bon, nou pral di lapolis. L ap fè efò, ti efò. Ti efò l ap fè. Bon, chak kote nèg yo rive, yo, ou pa wè yo menm lè yo rive yon kote, yo di w men sa yo te bezwen, ou pa wè y ap bay blan zòn nan, yo bay travay la jan blan an mande l la. Se pa, ou pa tande slogan gang yo? Mwen m pa gen pwoblèm ak nèg a zam yo. Pwoblèm mwen genyen, yo egare. Kiyès ou tiye? Se mwen w tiye. Sa m gen lan men m? Anyen. Kiyès w ap tiye? On frè w, on sè w ou tiye. Ki kote soti menm tèt grenn nan nou ye? Poutan nou te ka rezoud antre nou menm pou n di, a, si m ap fè sa pou se frè m ak sè m ankò m ap plede tiye, poukisa? Ki rezon? Anyen. Dayè, nèg a zam nan li menm li pral mouri tou. Li pa janm rann kont li menm li pral mouri. E poutan, lè yo te ka mete ansanm pou n di mesye, se peyi n ap kraze. Lè w kraze, m ap gade kote moun te konn ap vann anba lavil la. E kòmsi mwen lè m al anba sa, e kòmsi se nan yon dezè. Se nan yon dezè w ye. Yo pa rezoud sa. Sa k fè Ameriken pa di m ap voye 50 sòlda sèlman. Yo ka pran nèg yo san yo pa tiye yon moun. Yo te ka pran nèg yo san yo pa tiye yon grenn moun. Ameriken gen bagay pou l voye nan lè a la, sèl li menm gen kontwòl ou, ak linèt pa l la, li vini lè l kenbe w wè yo kenbe w. Ou pa wè anyen. Poukisa k fè yo pa fè sa? Voye Kenya vin gaspiye kòb, fè radòt, manti. Podyab. Anfòm.